Jodi a se fèm kay grann ki antre lakay ou. M ap salye tout elvè m yo, espesyalman kinikiltè m yo. Mwen menm, m ap pataje kèk teknik avè nou, teknik pa m, kijan mwen bay lapen m manje. Menm lè m sòti avèk fèy la nan yon andwa ki pwòp, m toujou make sure ke m lave l nan yon ti dlo e mwen pa lave l pa gouf non, mwen byen lave l fèy pa fèy, byen lave l kòmsi byen trete l. Nou konnen deja lapen se pwòpte ki jere sa. Depi lapen w ap byen manje, l ap manje w nan pwòpte, gen de maladi ou p ap fè fas avè. Sa se yon manman jeyan oubyen lapen etranje ki genyen 7 lapero. E n ap bay manje yon fason aske pou nou kenbe l an sante, pou l ka byen alète lapero yo. Sa se fèm kay grann ki antre lakay yo. Sa se fason sa nou menm nou bay lapen manje, nou byen lave fèy n ap bay lapen an manje a, yon fason pou sante l ka rete kòrèk. Fèm kay grann.